Ma chérie, si w gon bèl souri, mwen oblije di w sa. M pa ka just vin sou w, m pa ka vin, m just ap jwe avè w. Depi talè m ap gade w. But m pa t janm wè bote souri an, non. Ou konn kisa k te fè m vin avanse sou ou? Ou gon bèl koulè. On ti black, on ti koulè, on ti koulè. Ou gon bèl ti koulè chokola avèk krèm anndan. Ouch. Ou sanble w dous. Padon, si m di w sa, mwen fanm m kare. Bon, èske m ka di, m pa renmen vante tèt mwen, men m plis renmen lè m nan pozisyon an pou moun nan dekouvri m. Men m panse ke ou ka gen chans pou wè si sa w di an se verite. Ok, ok. M pa konnen, pou mwen menm mwen dirèk, se konsa m ye. M ka achte yon bagay pou bwè, li p ap fè w, m p ap desann karaktè w kòm yon gason, si m ta achte yon gwòg pou w te bwè. Jis pou fè, m pa renmen fè sa non, men jis pou fè w plezi, but m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Mèsi. Kisa w ta renmen bwè? M prefere w chwazi pito. Non cheri, m pa ka chwazi bebe. Se ou menm pou ki di m, nenpòt sa w di m nan m gen kòb nan m ka depanse pou ou. Non. Ba l bil. Ba l bil, ba l bil. Ou pa bezwen timid. Ou pa bezwen timid. Ok. Si l konn koze. Mwen renmen, m pa konn pou ou menm. Mwen renmen bwè wonm. Ou renmen wonm ayisyen? Mwen pa renmen alkòl ki di. Ki alkòl ou renmen? Enben, se sa k fè m te di w, cheri, chwazi paske m pa konnen bebe. Ba l yon ti Jack Daniel. Kanmenm, m fè chwa byè an pito. Ou vle byè? Bien sûr. Ou bezwen Heineken ou Guinness ou Prestige? Yon Prestige. Ok. Ou renmen l avèk boutèy ou ou bezwen l avèk yon vè? Boutèy la. M renmen sa. Sa vle di, sa vle di lè w deyò nan lari, ou konn kijan pou w pote tèt ou. Ou p ap mete boutèy nan bouch ou, sa fè m plezi. Sa vle di ou gon bagay lakay ou ki vrèman atire m. Sa vle di ou p ap fè m wont lè m al yon kote avè w. Trè bèl. Ah non, Pa gen pwoblèm. Mezanmi timoun monte, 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 men medam ayisyèn yo ap koze monte, monte. Nou menm ki konn di o fanm ayisyèn pa rive sou gason. M ap konn ki kote nou pa rive sou gason. Mwen menm kote w ap men la yo sot ban m on rato la m p ap rete. Anfèt, m vrèman felisite w pou pasyon e sa fè m plezi anpil. But m ka di nan moman ke m t ap travèse yon moman ki ekstrèmeman difisil, ki pèsonèl avè m, men ou jis parèt bò kote m, ou mete lajwa nan kè m. Live la dous. Mèsi Faby. Sa vrèman bèl. But Live la dous. Dakò. Ak kiyès w ap viv? Pou kont mwen. Yo di dam nan rèd. Non cheri. Poukisa w ap viv pou kont ou? Pou le moman, m poko vrèman jwenn yon moun ki enterese m. Se yon moun ki travay twò di. Wi, eklere sèlman. M gen 2 timoun. E pa nenpòt moun ki vin sou do pye m pou m ka aksepte yo. Paske m gen timoun m ap leve. So pou le moman, m chwazi pou m viv pou kont mwen. Paske m poko vrèman jwenn moun nan ki atire m, ki ka vin nan vi m nan. Amor. But m di, ou twouve s on bòn ide pou w ap viv pou kont ou? Wi, pou le moman li yon bon lide paske rezon m di sa se paske m pito rete pou kont mwen paske m a chwazi yon lòt moun ki pa nan ki m panse k te nan gou m, apre sa li vin brize kè m demen si Dye ve. So pou le moman m pito ret pou kont mwen, m chache yon moun ki ka m vin aprann de moun nan pi byen, pou m wè m ka antre l nan mwen. Ok, se byen alò. E ki stil de moun ke ou ye? Mwen moun ki m renmen travay, m amourez, m afeksyon, m gen yon afeksyon lakay mwen ki trèman fò. M se yon moun ki koko m te ka di w, mwen toujou wè 100 a 100, 100 pou 100 avèk nèg mwen, si m ta wè yon mari, m ap kanpe avè w. Antouka, m ap ba w respè an, menm jan m ta renmen respè m. M ap montre w lè w gen yon moman ou ap pase yon moman ki grav pou ou, m ap toujou la pou m kore w. M ap ba w bèl pawòl pou m montre w. E pa m pa la pou m desann moun. Yeah. Se moun konsa mwen ye. Ale Mimi. M panse apre lòt lan w ap rès. M ka di w tèt, m ka di w tout bèl bagay ki sot nan bouch mwen. M panse se lè w avèk mwen w ap wè ki moun mwen ye. Oh wow. Mezanmi tapote live la timoun. Zen an pwès. Sa w di? Ki stil de moun ke ou renmen? Enben bebe, ban m esplike w yon bagay cheri de mwen. M pa janm renmen di yon gason kisa m renmen, kisa m gade. Yon sèl bagay ou mèt konnen. Si w wè m vin sou w jodi an, m ka prezante m, m di w mwen renmen w, se paske gon bagay nan ou menm ki atire m. Men bon bèl. Sa m ka di w, sa m ka di w, m ap gade w, m ap swiv ou. Se ou menm ki pral moutre m. M gentan konn sa m ap chache an. Se ou menm ki pral moutre m sa m vle an si w gen lakay ou. So m pa janm renmen di yon gason kisa m bezwen. M renmen swiv ou. But m confuse nan sa, paske ou wè m pou la premyè fwa epi ou di m ou renmen m. Non cheri. But m ka kwè a, m ka di a 50 pousan nan lanmou sa ou di ou gen pou mwen an, pandan se tan se pou la premyè fwa ke ou wè m. Men bebe, ban m di w yon bagay. Ou ka wè yon moun jodi an, anfen ou damou pou li. Gon bagay lakay ou ki atire m. M pa di w m damou pou ou. But ou gon bagay lakay ou ki atire m. M ka renmen sa m wè an. M ka renmen posede sa m wè an. M te ka renmen travay sou sa m bezwen an. Sa pa vle di m pa ka di m pa renmen w non cheri. M pa di w m damou pou ou. M di w mwen renmen sa m wè an. M ta renmen konnen sa k devan m nan. De bagay diferans. Men m toujou di w, mwen m se yon fanm kare. Sa m wè an, m pral dèyè l. Apa Wilky ap jwe. M pap pran, m pap kite w ale. Bon zen. So, ou konn danse? Pa vrèman non, men si w vle sa, m ka fè w plezi an. Waw, tanzantan m gade w, ou toujou gon ti souri lage, poukisa? Ou plè l, tu lui plais? Kèt! M ka di, se yon bagay, m ka di natirèl la, se yon bagay ke m renmen. Il suffit pou m jwenn yon moun ki fè kè m kontan tankou w jodi an, m panse ke m gen plis chans pou m souri a chak segonn, sitou lè m ap gade w nan zye. Bon m di w yon bagay cheri, m pa ka premye moun ki pou di w ou joli. Paske gen de fanm, si yo pa wè bonte w, koulè w, fanm sa yo avèg menn. Pou ta di m konsa, ou pa gen moun nan vi w, menm yon ti boubout. M panse se rezon sa ki fè w di pale ansanm avèk m. But si m te gen yon moun, ou pa t ap gen sans vin chita bò kote m nan pou t ap pale avè m. Ou si sa? Men zen. E pa pwoblèm, e pa pwoblèm ou te ka gen. E pa pwoblèm ou gen avèk boubout ou, e fò w vin chita la pou kont ou, pou reflechi. Depi w ap fè Ou vrèman nice. Fason w pale ansanm avèk mwen fè m plezi anpil. E, but, franchman, m pa gen mo ke m ka di w ke felisitasyon pou kouraj ou. E. Pataje ti, pataje tapote. E mèt souri, pa bezwen pè cheri. M renmen w wi bebe. Gade Wilky ap jwe le difisil. Wilky bay nimewo a non papa m bezwen m bezwen pase a autre chose. Eben mesye, m pa vle deranje w non, m pap kenbe w paske m just te bezwen vin pale avè w. Ou panse nou ka fè yon ti pale apre de jodi an? Ok, pa gen pwoblèm, but M ap lèse nimewo mwen epi w a kontakte m, but si ou vle m ap pran nimewo pa w tou, epi pou nou ka kominike ansanm. M panse, men sa, men sa k ap fèt. W ap ban m nimewo telefòn ou, m ap mete l sou telefòn mwen devan w, m ap rele w kounye a, epi lè konsa ou menm lè w pare pou w rele m, ou ka rele m nenpòt lè w vle cheri.